Alo Claudia, kòman ou ye, ou anfòm? Mwen anfòm wi, avèk Jezi e ou menm? Ok, mwen kontan sa. Wi, sa w di a? An pa rele w Claudia? Kòman pou m rele w? Depi kilè m pa t konn rele w Claudia? Kòman pou m rele w? Sè Claudia? Ebyen m kontan sa. M kontan sa. Bon m poze w yon kesyon, sa k fè pou m rele w sè a m poko konnen non. An ou konvèti kounya? An ou konvèti kounya? Mèsi Jezi, mèsi. Gade non, on kesyon m ap poze w. Kòm ou di m pa rele w Claudia, se sè Claudia pou m rele w. Ou di m ou konvèti. Se pa vre? Ou serye nan sa w ap di a? Ou kwè w konvèti? Humm. Ok, mwen dakò ou konvèti, m ta swete, mwen ta swete se pa nan bouch pou di sa. Non, e pa pou anyen non m di w sa, m di m ta swete se pa nan bouch ou di m ou konvèti. Uhmm. Enhen, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap poze w 4 kesyon epi w ap reponn mwen. Depi w pa ka reponn mwen yo, konnen w pa konvèti vre. Ou p ap sèvi Bondye vre. Enhen. Wi, ou di m ou konvèti, e pa vre? E pa vre? Enhen. Ou konvèti kè w? Èske ou konvèti kò w? Mh. Èske w konvèti lang ou? An premye lye se lang ou pou konvèti. Ou konvèti pye w? Mh. Kòman, ki jan de kesyon sa m ap poze w la? Mwen menm sa m ta renmen bon, mwen sa m ta renmen w fè se lang ou pou konvèti pou mwen mwen menm. Pou m kwè ou konvèti se lang ou m ta swete w konvèti. Sa k fè m di sa? Sa k fè m di sa? Wi, m ap di w sa k fè m di sa. Ou pa ka kretyèn, w ap sèvi Bondye. Ou nan tout sòs. Mph. Ou pa ka kretyèn pou ap sèvi Bondye pou nan tout sòs. Ou nan tout zen. Mache pale moun mal. Mache fouye. Hein? Mache fouye bouch ou nan sa k pa regade w. Mache pale moun mal. Mwen se pa sa m di w non, mwen di w fòk ou konvèti lang ou, lang ou depi w tripotay, ou pa ka sèvi Bondye, fòk ou sèvi Bondye avèk tout kè w, fò anndan w pwòp, fò bouch ou pwòp. Yon sèl kou w tripotay, ou fèzè, paske fèzè se youn, tripotay se youn, se yon lòt. Paske ou renmen, ou renmen kraze fwaye moun. Ou renmen, ou renmen, wi ou renmen kraze fwaye moun a lang ou. Ou sonje, ou, ou sonje vwaz, ti dam ki te bò kote w la, se ou ki te kraze fwaye l. Kòman sa m ap di w la? A lang ou. M ta swete w kite, m ta swete w kite mari zanmi w nan. E sèl sa m ta swete. Si w, non, se ou k di m konsa ou konvèti. Se ou k di m konsa ou konvèti. Men non se pa mwen, se ou k di m ou konvèti. Enben si w konvèti fòk ou kite tout bagay sa yo. Levanjil pa ka nan tripotay, levanjil pa ka nan mari moun, levanjil pa ka fè fèzè, epi yon lòt bagay ankò, levanjil pa ka nan egri pou afè moun. Paske mwen menm tout defo sa yo m konnen w genyen yo. Wi m konnen w genyen yo, wi. Non, se pa blaze, non, se pa blaze, se pa blaze. Se ou k di m ou konvèti. Mwen di w konsa, m di, gen bagay toujou m ap vin avè w pou ou wi, lè ke w se levanjil. Pou konvèti lang ou. Se sa m di w. Kò w. Alo? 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 Gad de koze mezanmi. Apa kou m di Claudia pou l konvèti lang li, li rakwoche sou mwen. M pa konprann sa l fè a menm non. M pa konprann sa l fè a menm non. Enben l pa konvèti vre? An li pap sèvi Bondye vre? Bondye. Ok. M ap jwenn avè l.